Konbyen fwa w konn wè m parèt devan w? Mwen menm? Ou janm wè m parèt devan w? Mwen al nan Radyo Karayib 3 fwa, ki se te an 2011, m kwè aprè 12 janvye a, se te yon jounalis ki te nan menm legliz ansanm avè m, li rele Pierre Renel René. Nou te fè pati de menm egliz, li te batize la, Église Internationale du Christ Haïti. Se sa k fè m rekonèt li. Aprè 12 janvye, mwen te vin, mwen te sot Dominikani, mwen te antre Ayiti, mwen te mande l pou l te pèmèt ke mwen pote mesaj nan Radyo Karayib. Li menm te refere m avèk youn ki rele Benito, e pou Benito a te ka pèmèt mwen pase mesaj nan Lamàn. Lè l ban m nimewo Benito, m rele Benito, Benito di m radyo a, e li ladan l se vre, men li pa konn konsène de anyen nan administrasyon radyo a. Li p ap kapab konfye m ban m pale. Sa se premye. Dezyèm fwa, se an 2019, Bondye voye m. M pa menm ta ka janm gentan ta wè avè w, paske depi nan wout deyò a, nan lakou a, sekirite a di twòp moun sa yo vin pot mesaj, yo p ap resevwa ankò. Lè sa a m ta yon timoun nan men m. Twazyèm fwa, se lotrejou la, nan m kwè yon fwa nan mwa me a, Senyè a di m anvan m antre Okap Ayisyen, ale nan Radyo Karayib, pou yo ka ban m pase mesaj lamò prezidan an. Ki moun mwen jwenn, deyò a m rete, jounal te gentan fini, jou a ou pa t menm la menm. Ou pa t menm la. M rete deyò a m ap tann. Te plen moun deyò a. Pierre Renel, jounal fini. Lòske jounal fini, Pierre Renel René desann, m tou salye l, li tou ap kontinye ansanm avè m, l al kay yon moun ni avè m, n al chita pale. Se la m ap di Pierre Renel René plizyè bagay, m di mwen gen anpil mesaj pou Ayiti e pou delivrans Ayiti, e m gen mesaj pou prezidan Jovenel Moïse, men konbyen fwa, men konbyen fwa Bondye voye m pou prezidan, ebyen li pral mouri, Senyè a revele m sa, li di m vin nan Radyo Karayib pou ke mwen kapab di sa. Pierre Renel René te rete l di m konsa, oh poukisa se mesaj malè nou toujou ap pot pou Ayiti? Oh, yon dam, yon madam te vin di Jovenel Moïse t ap mouri deja, li wè l pa t mouri, li mande padon. Jiskaske m di, oh, pou yon mesaje de Dye vin pote yon mesaj, mesaj, pwofesi a poko akonpli, li mande padon, mwen, sa pa t ap rive mwen menm. E se konsa, m di Pierre, Pierre Renel Renel mouri di, sa, ou p ap wè sa. Jovenel Moïse p ap ankenn mouri, w ap gade w ap wè 2022 rive, Jovenel Moïse p ap mouri. M di, li di si Jovenel Moïse mouri, w ap tounen yon fo, w ap vin parèt yon fo pwofèt. M di sa p ap fè anyen. M mèt fo pwofèt. E si l pa mouri, mwen di w sa Pierre Renel René, mwen prè pou m mouri nan plas li. Alò, w ta ka wè yon fi, Bob se pale konsa, epi pou se ta e lajan pou yo ta ba li, pou yo touye prezidan? Ebyen, ban m di w yon bagay, sa w pa vle a, se li w ap wè. Lè a rive, vle pa vle, ou wè pa wè, Satan pèdi batay. Ou konn poukisa ou di sa w di a, Bob se masonlòj ou ye. Se masonlòj ou ye, se sa k fè w pale konsa. Apa ou di konsa ke se tann ou t ap tann pou fi a te di ou pral mouri pou te arete l? Bon, si w vle, Bob se, mwen kapab ba ou adrès kote m desann pou vin fè arete m, tande. Mwen kab ba w adrès. E si w vle jwenn nimewo m, m pa ben ba w nimewo m, ou ka jwenn li, paske m te bay li deja sou rezo sosyo. Ou ka jwenn li. Ou ka chèche rele m, epi mande m adrès la, m ap ba w li. Vini avèk chèf yo pou vin arete m. M pa t ap dezobeyi, non. M t ap koube. M t ap koube pou yo arete m. Lè yo rive nan prizon avè m, nan komisarya, yo antre nan prizon avè m pou 1, ou ta pral wè sa Bondye ta pral fè chèf polisye sa yo. Bondye ta pral kòmanse kase kou yo grenn pa grenn. Epi sa w pa vle a tande a, w ap tande l wi. Se lamò w pa vle tande ke m t ap di w pral mouri. Senyè a pa t di m di, menm jan l te di pou lòt yo, mesye Onicolin Luni, egzakteman ou menm. M pa t di l. Men se nan wout la w ye la a. Se paske jou pa w la rive ki fè w ka fè gwo difamasyon sa a pou yon sèvant espesyal de Dye konsa. Se jou pa w la ki rive. M pa pè di w sa. Paske ou fè yon gwo manti sou mwen, ou di ou di m te vin kote w, m te mande w pou te ban m radyo, ou di kòman w ta fè fè yon bagay konsa, ou pa t ap janm fè yon bagay konsa pou te vin livre m radyo. Pou ta fè yon dezòd konsa, e m pa t janm vin kote w, m pa t janm pale avè w. Enben, se jou w ki rive tande, Bob, se masonlòj ke w ye. An, kòmsi lè w panse lè restorasyon Ayiti an, nou menm, nou menm masonlòj yo, nou pral rete nan peyi a. Nou pral rete nan peyi a, nou pyès p ap ka rete nan peyi a non. Ou pa tande? M pral gen pou m bay koulè drapo peyi an pral ye. M p ap bay li la, men m ap bay li yon lòt kote. M pral gen pou m bay koulè drapo peyi a ap ye. E lè w a tande l, w a wè si w ap ka ret nan peyi sa a. Ou p ap ka ret nan peyi sa a non. Pèsòn masonlòj p ap ka ret nan peyi sa a. Ou tande Bob se, nou pa vle Ayiti libere? Lè prezidan an te la, nou pa t wè valè moun k ap mouri ojou lejou? Nou pa t wè valè moun k ap mouri ojou lejou? Kisa yo te di? Gen yon ti demwazèl, yo touye a zòrye, mennaj li touye l a zòrye. A zò yon bèl ti demwazèl 22 zan ki gen avni. De twa tan yo pale sou li. Apre sa tout bagay pase frèt. Kisa yo te di? Valè polisye k mouri, kisa yo di? Valè moun k ap mouri, timoun, pitit paran k ap vann ti komès pòdyab, vin ede paran n ranmase yo, gwè yo pou li. Kisa yo di? Pandan katran prezidan, moun ap mouri, san ap koule ojou lejou. Kisa yo di? Ou vle pou peyi a fin rete toujou nan bagay sa? Ou vle pou l rete toujou? Men moun ap mouri, men yon fanm ansent mouri, menm timoun nan anndan vant li a rive pran bal. Ou vle pou peyi a rete nan eta sa a toujou? Se sèl Jezi de Nazarèt wi ki ka stope bagay sa a. Anyen ankò, Bob C. Ou pran pòz ou pou pèp, ni ou menm ni PDG Rony Colin, ni jounalis Zenith yo, nou pran pòz nou pou pèp. Nou pa pou pèp ankenn. Kòman fè lè yon misyonè Bondye vin nan radyo nou, nou pa dakò pou nou pa ba l pale? Kounye a la w ap di konsa e tann ou t ap tann mwen di e ou pral mouri pou ta arete m, enben mwen Pòtoprens. M ap tann arestasyon. Nou ka arete m, se si Bondye ba nou pouvwa pou nou arete m, men nou p ap ka touye m. Si Bondye sèlman di n ap arete, m dakò pou n arete Sè Lora, kèlkeswa kote m ye n ap jwenn mwen. Nou ka arete m men nou p ap ka touye m. E polisye yo, kounye a m ap pale a polisye yo. Yon polisye oubyen yon jij ta dakò pou ta delivre yon manda pou lage dèyè m, pou vin arete m, jij sa a se lanmò ki dèyè tèt ou. Fi sa a se pa nenpòt fi l ye, tande. Fi sa a se pa nenpòt fi l ye, se lanmò ki dèyè tèt ou, tande. E jij ki ta ka delivre yon manda pou vin arete m. Epi polisye yo, m ap pale avè nou, pa kite moun mennen nou, paske m deja te di sa, m ap redi nou sa ankò, enstitisyon polisyè lan li pral fini, se Jezi k pral vini. Tande, chache pou nou konvèti pito, chache pou nou chanje lavi nou pito, chache pou nou jwenn ak Jezi pito, bay Jezi rès lavi an pou nou kapab sove, paske enstitisyon sa pral fini. Oke? Ban m mande nou yon bagay polisye yo, ban m di nou. E, m ale Vilaj de Dye 3 fwa, m sòti. M ale, m sòti, m ale, m sòti. Twazyèm fwa, yo rale zam sou mwen, youn rale zam sou mwen, li ban m bòz pou m fimen. O non de Jezi, m t ap pito mouri. M pa t ap janm fimen. M soti sen e sof. Nou menm n ale. Nou, mwen m pa blende, m pa gen anyen, m pa gen zam, m pa gen anyen ditou. Senp sèvant Bondye. Senp sèvant Bondye. Epi kisa k rive? Kisa k rive pou mwen menm? Mwen arive soti o non de Jezi. Nou menm n ale, nou blende. Nou al ak cha blende e nou blende. Gade, on bann ti mesye a sandal nan pye, chosèt nan pye, ti bout chòt. Epi a galil nan men yo lage nou atè. Nou ta ka wè pou fi sa pou nou ta koute moun pou vin pran l? L ale Gran Ravin nan mitan yo. L ale Vilaj de Dye nan mitan yo. L ale Lasalin nan mitan yo. Preche yo. Ou konn sa l di yo? Li di yo konsa Bondye pral detwi moun k ap vòlè, vòlè nan leta, nan prive, nan famiy, nan legliz. Li di konsa Bondye pral detwi moun k ap touye moun ke pa zam, kouto, fetich, avòtman, planin. Li di yo konsa Bondye pral detwi moun k ap kite cheve trese nan tèt, jwe bòlèt, vann bòlèt, make po, mete tatou, fè dread, bat kòk nan gagè, jwe bezig. Li di yo konsa ankò Bondye pral detwi moun k ap viv nan adiltè, plasaj, fònikasyon avan maryaj, fanm a fanm, gason ak gason, pwostitiye, yo tout ladan l wi, nan tout bagay sa yo wi. Ebyen Bondye kite m bay mesaj lan wi, eksetera. Epi kounye a pou nou ta konprann ke nou ta ka ap lage chal bare dèyè m poutèt yon mesaj ke m pote. Ebyen m regrèt sa pou ou Bob se lè pa w ki rive. Kounye a m pral pale pou ti fanm machann mikwo sa. Ti madanm machann mikwo sa a ki pa konn anyen nan anyen, l ap pran nan bouch lòt jounalis pou l voye monte. Li pa yon kretyèn, li s on payèn. M pa konn vi w kòman w ap viv pou w ap pale sou mwen, madam. Ou di w konfime ke mwen sere, mwen gen kontak sere sere ak madan Kòk. Kòman w fè konfime? Se mwen ki te di w sa? Mwen ki te chita avè w, mwen te di w konsa ke mwen gen kontak sere sere a madan Kòk? Mwen ki te di w sa? Ebyen ti madanm sere, ti madanm machann mikwo sa, w a pral rive yon moman ou p ap ka gen mikwo nan men w ankò, ni Bob se tou, nou tou lè twa m di nou sa. Se pa nenpòt jounalis ki pral rete nan peyi a, tande. Pi gwo konesans, ou te mèt etidye avoka, ou te mèt etidye kontab, ou te mèt etidye jij, ou te mèt etidye jounalis, men pi gwo konesans lan, se konesans divin li ye. Tande! M ap fè w konnen sa jodi a, madanm. Sa ou di a se manti. Mwen pa gen ankenn, ni ou menm, ni jounalis Kanada a, ni jounalis Bob se, nou tou lè twa se manti n ap bay. Mwen pa gen ankenn relasyon ak madan Kòk la, mwen pa rekonèt li ni an pent ni an peti. E mwen pa moun ki konn ranmase lajan moun konsa. Gade kantite popilarite ke Bondye ban mwen nan mond lan. Si m te moun ki t ap ranmase lajan, lòske Jovenel Moïse lan mouri an, tèlman moun rele m, si m te moun ki te moun a k ap ranmase lajan nan men moun, mwen t ap gentan rich yon sèl mwa. Ou wè, pou m resevwa yon èd nan men yon moun, si se pa Dye k ban m lòd, m pa kapab. Majorite dyaspora yo, se yo konprann mwen, yo dakò avè m. Si m ta vle anpil èd pou m te vin rich, m te di m ap pran nan men sa, m ap pran nan men sa, m ap pran nan men sa, m t ap gentan, m t ap rich. Men m pa resevwa nan men tout moun. Atèl pwen gen k voye, Bondye fè m tounen l ba yo. Bon, gen youn k achte yon telefòn ban mwen, pou m Bondye fè telefòn nan pa ka mache, li di m, di moun nan ki ta, yo te voye kòb la sou non l nan, al remèt telefòn nan nan konpayi an epi pran kòb la voye l tounen. Moun nan oblije fè sa. M pa nenpòt moun pou m ta pran ti lajan nan men moun. Gwo moun ke m ye a, m s on pòv, men m s on gwo moun wi. O, m se reprezantant Jezi Kris. M ap mache ak Jezi sèl. Epi kounye a la pou m ta pral resevwa ti lajan nan men moun. Pou m kapab touye yon prezidan. Kote w jwenn ak bagay sa a? Ou pa wè ou menm ki entèlektyèl la, ki gen gran konesans lan, ou menm Bob se, ou menm jounalis Kanada, ou menm jounalis fanm nan, nou pa wè se nou menm ki sòt? Se nou k sòt. Bondye vin fè konesans nou an pase pou anyen. Paske gwo moun sa m ye, m ap mache ak Dye, m pa nan bagay dyab ditou, ditou, ditou. M pa nan bagay satan ditou menm. E m goumen ak dyab, satan le dyab, m ap ba w ki pwofesi Bondye akonpli sou mwen, Bob se, mwen m a lòt yo. Se Apocalypse chapitre 12, la femme et le dragon, tande. Apocalypse chapitre 12, la femme et le dragon, fanm sa yon fanm espirityèl k ap genyen batay la. Mwen pale a nou toule twa. Si nou vle, mwen nan vil la, e ou menm Bob se al chache nimewo m sou nèt la, nan entèvyou ke m te fè, nan emisyon m fè deja, w ap jwenn nimewo m, ou mèt rele m, w ap nan youn nan nimewo nan de m te bay yo, w ap jwenn mwen, ou mèt rele m, m ap ba w adrès mwen, pou mennen jij la, mennen chèf yo, vin arete m, epi pou nou wè kisa Bondye pral fè avè nou. Pou nou wè kisa Bondye pral fè avè nou. M p ap di anyen, m ap jis, lè nou vin chèche m nan, m ap jis obeyi, m ale. Epi nou pral wè, pou 1, m antre nan prizon an, pou 2, nou pral wè kisa Bondye pral fè ansanm avèk.